Gadon peyi. Hey! Depi maten m leve avèk yon grangou mesye, m pa wè pou m fè anwo, m pa wè pou m fè anba. Kounye a la, pa gen travay nan peyi a. On vye peyi pa gen travay. Bon, kisa m pral fè Bondye pou m manje? Hey! On vye prezidan k nan peyi a, menm anyen li pa mete pou nou. Ah, menm travay li pa mete. Bon, kisa m pral fè? Ah! Mesye, m ta pran, m ta kouri, m ta va nan lòt peyi, bon m pa gen travay pou m fè kòb pou m al nan lòt peyi a mezanmi, ak kisa m prale? Ah, ok. Bon, bon lòt. Ok, gon legliz anlè a, men sa m pral fè. Moun yo renmen charite moun, m pral chita bò legliz la, chak moun k ap pase m mande yo fò m manje jodi a. M pa gen zam, nèg lari m ye, m pa gen zam nan men m jodi a. M ap fè jan li pase, li pase. Kèt mesye, m ap fè w rive devan legliz la m pral fè yon sinapwa paske m pa sou mouvman la. Avèg la, men avèg la, charite wi. Men avèg la, men avèg la. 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 Mèsi pwochen wi, mèsi, mèsi. Mèsi, Bondye a beni w. Mèsi. Men avèg la, men avèg la. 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 Men avèg la. Men avèg la, men avèg la. Men avèg la. Mèsi pwochen nou. Mèsi, mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil pwochen. Mèsi. Si jodi a m pa t ap manje menm. Syè! Hii! Nèg lari toujou rete nèg lari. Pa gen fason pase. Oh, ki kote w avè m te ye? Wi, avèk m ye wi. Bon avèk w men de grenn je w ap kale gade pou li. Ou pa mouri la?